Sa pou dizèm tout enterese m yo. Lè bandi tout ap adòmi, ti ap fè mwen plezi sou track sa m vle fè mizik sa pase pou nou pataje toupatou pou nou fè tout moun ap pale de mwen, ap pale de menm, paske talan mwen pa kache, mwen vle fè tout mesaj pase pou tout jèn ki vle abòne, sa ki vle pataje li. M ap di nou tout, pa dekouraje, konsa n ap ede m fè y ale jou demen m ap ka lage plis bagay k ap fè nou plezi, ti jèn yo. Yo, jodi a m pote rap sa pou ti jèn yo. Mwen vle fè yon ti mesaj pase. Menm si m poko lage m gentan anvi kouri. Zanmi m ou mèt kanpe la talè m pral fè w souri. Ou pral kouri pral di konsa ou pral manje diri. Chak fle m lage ou sezi, chak fle m lage ou plezi. Zanmi m pa bezwen kouri ou mèt poze w patnè m, mèt poze w patnè m. Pa gen fle, pa gen fle, pa gen fle pou mwen. Pa gen nèg ki ka vini pou ta fè bif avè m. Pou panse l t ap soti pou ta ale nan bèjis avè m. Yo, jodi a m pote rap sa pou timoun ki vle tande l. Nou mèt pataje l toupatou, moute sou YouTube, abòne depi maten Jacob Janvier n ap deja wè chanèl soti. Pa bliye abòne, pa bliye pataje, lè sa n ap ban m plis sipò pou mwen ka fè bagay ki plis enterese nou. Mwen menm, m ap di nou byen, se pa pou jwèt mwen vini, mwen vini pou m fè bagay serye. Pi devan m pral lage bon bagay pou fè nou plezi. Materyèl mwen prepare pou m ka lage bon fle pou nou. Paske m poko ka lage, m poko gen moun pou jwe pou mwen. M ap di nou byen, sa k fè m poko ka lage, m poko gen moun pou jwe sou mwen. Pi devan m pral fè nou plezi, pi devan m pral fè nou sezi. Tout ti jèn k ap tande m yo, nou pral rete nou n ap plezi. N ap di konsa m pa t panse si se ou menm ki te gen talan sa, ki te gen talan sa. Yo, nou mèt poze nou pran nan talan sa. Nou pa bezwen pè pou n di konsa m pral mete pye nou nan talan sa. Yo, gen pafwa nou ye tande yo, nou koute n pral achte kabrit. Chak fwa nou rete konsa nou di yo pral achte kredi. Nou konn mache nou di n ap peye mèkredi, gen pafwa jedi konn rive nou di n ap peye vandredi. Yon moun mouri nou di nou pral mete l nan mòg, gen pafwa nou konn rete nou di nou pral rete nan mòg. Lè sa vin pase mal nou pral mete l nan mòg, tout bagay yo pral rete lè sa nou pral rete nan mòg. Lè kayou sa li toujou di w anvi panse twal mouye, tout sa m pral di w la ou mèt poze w nou tout nou pral mouye. Nou mèt poze ti jèn yo flo sa se pou nou. Yeah. Nou tande l. Bonjou.